Bonswa tout moun. Donk, nan videyo jodi a, nou pral pale w de yon tèks ke nou vini avè l. Donk, pou n kòmanse, nou vle di w ke lakonesans li libere moun, oubyen conhecimento liberta. Sa vle di, si w konnen kisa w pral fè, ou pa bezwen yon moun ale avè w. Si w konnen kisa w pral di, ou pa bezwen yon moun ale avè w. Donk, se pou sa, nou vini avèk tèks ke nou estime ke nan tèks yo ou ka aprann anpil bagay. Ke m te vini la, m te fè yon vèb avè w, ou pa konn kòman pou itilize l. E oubyen m ba w anpil mo ou poko wè kòman pou itilize yo. Donk, nan kou sa, nou vini avèk tèks k ap pèmèt ke ou aprann. Donk, pa egoyis. Donk, chak fwa w gade videyo a, pataje l avèk yon zanmi w ke w ta vle aprann, oubyen ou ta vle ki aprann pòtigè tou, oubyen yon zanmi w ki ta vle vin Brezil, donk ki poko vini, men ki vle kòmanse aprann kèk bagay. Donk, nan videyo sa, nou pote anpil mo, anpil vokabilè. Donk, nou espere ke ou pral li tèks la ansanm avè nou e tande eksplikasyon yo, donk pou w kapab aprann anpil bagay. Donk, nou genyen fraz sa. Donk, se sobre agir espontaneamente. Spontaneamente, espontaneamente. M ap li l pou nou. Aprenda a agir espontaneamente, por intuição, e faça o que seu coração lhe ordena, não somente o que sua mente lhe diz que é razoável e sensato. Alguns atos de puro amor podem parecer irracionais, até bobo, aos olhos das outras pessoas. Mas não importa. Quando você escuta o comando para agir, aja e não pare para pesar as consequências ou imaginar o porquê daquilo. Um pequeno ato de amor pode ter um efeito de longo alcance, ou os resultados podem não ser aparentes. Não perca tempo procurando pelos resultados. Simplesmente faça o que deve ser feito e deixa o resto. Donk, tèks la, li pale de mente, sa vle di de panse lòm, de panse de kòman lòm li aji, de kòman lòm li ta dwe aji. Donk, sobre siyifi sur, sur. Pa egzanp, si m mete yon bagay sou tab la, donk m mete sobre sou tab la, sou tab la. Donk, agir se vèb agir, se vèb aji an kreyòl. Donk li di espontaneamente siyifi, m panse anpil moun konnen mo a, li sanble a fransè. Li siyifi yon bagay ou fè san w pa gen yon presyon ekstèn. Sa vle di san w pa gen yon moun k ap fè presyon sou ou. Oubyen san w pa gen yon bagay ou te planifye deja. Sa vle di san w pa t planifye bagay la deja. Sa vle di bagay la rive tchap, epi ou menm ou aji. Ou konprann? Epi ou menm ou aji. Li di aprenda. Aprenda, nou wè vèb la, se vèb aprender. Li konjige a lenperatif. Donk vèb an IR. An IR. ER, enperatif yo toujou an A. Enperatif yo toujou tèmine pa A. Li di aprenda a agir espontaneamente. Sa vle di aprann a aji san pa t planifye oubyen san yon presyon ekstèn. Sa vle di pandan bagay la rive anfas ou, ou tou aji. Donk li di pa, por siyifi pa entwisyon. Entwisyon, pa egzanp, se lè yon bagay vin nan tèt ou epi ou panse pou ou fè l, oubyen ou di l. Sa vle di se pa yon bagay ou te planifye, se jis yon entwisyon. Donk, li di, e faça o que seu coração lhe ordena. Sa vle di, o que siyifi sa, kisa, kisa. Pa egzanp, lè yon moun di w, li rele w la, ou di, ok. Sa vle di se kisa moun nan vle di, kisa l ap di w, kisa. Donk, li di fè, faça se vèb fazer. Nou wè vèb fazer, sa vle di li iregilye. Nou wè enperatif la vin faça. Ou wè la, l tèmine pa C, li kòman, li nan tèminezon an, li gen C. Poutan vèb la se F A Z E R. Donk li sinifi, lè ou wè faça, li sinifi fè, fè. Donk, yo di se fè sa kè w òdone w pou fè. Lhe se yon complément d'objet direct. Li di fè sa kè w mande pou fè. Li di não somente o que sua mente lhe diz, que é razoável. Li di se pa, somente vle di sèlman, não se sinifi se pa sèlman sa tèt ou, panse w, lè yo di mente nan mente sa vle di panse w nan tèt ou, di w pou fè, ki rezonab oubyen ki rasyonèl, ki rasyonèl oubyen rezonab, oubyen ki gen bon sans. Sensato sinifi bon sans, oubyen yon bagay ki fè sans. Donk li di ke alguns, alguns sinifi kèlke, atos sinifi akt, akt. Li di kèlke ak, puro sinifi pur, de pur amor, sa vle di de pur amour, amor vle di amour, podem parecer irracionais, sa vle di gen kèk bagay ou fè, ou renmen l, ou fè l avèk lanmou, epi pou yon lòt moun li irasyonèl, sa vle di li pa bon, sa vle di li pa rezonab. Yo di men, irasyonèl sinifi, irracionais sinifi pa rezonab oubyen pa rasyonèl. Li di até bobo. Bobo sinifi, pa egzanp, lè w di yon moun bobo, an pòtigè, li sinifi enbesil. Sa vle di yon moun ki pa panse byen. Si w di moun sa se yon bobo, donk se yon enbesil. Li di gen kèk bagay ou fè ki kapab pa rasyonèl, oubyen li se yon ak de enbesilite nan zye. Olhos, olhos sinifi zye, zye. Aos olhos sinifi aux yeux, aux yeux de lòt moun yo, das outras, de outras pessoas. Pessoas sinifi moun. Outras sinifi lòt. Men, mas sinifi men. Mas, li diferan de mais. Lè w di mais an pòtigè, li sinifi plis. Men lè w di mas, li sinifi men. Men an kreyòl. Se pa men moun, m te ka di an fransè li sinifi mais. Pa egzanp, lè ou pral vini avèk yon ide kontrè, ou itilize mas. Mas, não importa, sa vle di li pa enpòtan. Lè w wè não importa, sinifi li pa enpòtan an pòtigè. Li di quando, sinifi kan. Você escuta o comando para agir, sinifi lè ou jwenn kòmand, kòmand pou aji. Kòmand sa vle di kòmsi lide a vin nan tèt ou pou aji. Li di aja. Nou wè? Nou wè vèb la? Donk la li te agir avèk G, la li vin avèk J. Donk nou wè vèb la li iregilye. Sa vle di li pa respekte règ la. Donk sa se yon enperatif. Li di aja e não pare. Sa e vèb parar ki sinifi pa kanpe pou w ap peze. Pesar sinifi peze. Konsekans yo. As consequências sinifi les conséquences. Sa vle di ou pa bezwen ap panse ki konsekans sa pral fè, ki konsekans sa pral bay. Donk sèlman aji. Ou pa bezwen ap imajine poukisa bagay sa, poukisa ou fè sa, poukisa ou pral fè sa. Daquilo sinifi, e kòmsi li ranplase bagay sa. Yo di yon. Pequeno sinifi piti. Yon vye ti ak, yon vye ti ak ou fè. De amor, sa vle di yon vye ti bagay ou fè pa amou. Li kapab, pode ter, sa vle sinifi li kapab gen yon efè de longo alcance, sa vle di m te ba nou mo alcance a nan videyo avan yè a. Sa vle di gon yon ti bagay ou fè pa amou, li kapab, se kòmsi li kapab rive lwen. Li kapab rive lwen. Longo alcance siyifi rive lwen. Yo di ou oubyen o, os resultados podem não ser aparentes. Sa vle di oubyen rezilta yo gen dwa pa parèt. Rezilta yo gen dwa pa parèt, aparente siyifi parèt. Sa vle di yon bagay ou fè ki aparan. Sa vle di li parèt nan je moun, depi moun nan gade l wè l. Yo di men, yo di não perca tempo procurando pelos resultados. Sa vle di ou pa bezwen. Perca se vèb perde. Perde. Nou wè enperatif la li vin perca. Donk tout vèb sa yo, yo chanje fòm an pòtigè, yo iregilye. Nou wè l? Yo di não perca tempo procurando, procurar siyifi chèche. Pa egzanp, m gen yon bagay pèdi la, m ap procurar, donk m ap chèche. Vèb la se procurar. La nou wè li konjige o jerondif, sa vle di li gen A, N, D, O. Li di non pa pèdi tan ap chèche rezilta. Procurando pelos resultados. Li di simplesmente, simplesmente siyifi senpleman, senpleman fè o que deve ser feito. Senpleman fè sa ou dwe fè. Sa ki dwe fèt. Ser feito siyifi sa ki dwe fèt. Deve ser feito siyifi sa ki dwe fèt. E deixar o resto. Deixar siyifi, deixar siyifi kite. Vèb la, li konjige a lenperatif, li di deixe o resto. Se vèb deixar ki siyifi kite. Nou konprann? Donk, m panse apati de eksplikasyon an, tèks la li vin parèt un peu fasil pou nou konprann. Donk, nou pa bezwen fè rekapitilasyon. Donk, sèlman li tèks la, reli li, epi tande eksplikasyon an. Donk, sa ap pèmèt ke ou gentan aprann nenpòt prèske 100 mo nan yon ti bout tan. Nou konprann? Donk, mèsi. Espere ke ou pral gade ti videyo a, epi aprann tèks la, epi aprann mo yo. Donk, sa, li ap ede w anpil nan vi kourant ou. Donk, jan n te di l la, pataje l, kite yon like pou pèmèt ke rezo a, li wè ke sa n ap fè a, li gen enpòtans nan zye moun k ap gade yo. Donk, konsa n kite w, n ap wè nan pwochen videyo.